Rest in peace, manmi Prela. M pa twò byen konnen w. Yo di m ou pa rete pre la. Yo ba w on ti non jwèt Tonm Malè. Nan chak sa w fè, nou jwenn malè. Men m panse lè gen lanmò, se ou menm ki sèvi n prela. San ou, nou pa kab viv la. Nan dat 8 mas 2020, Ayiti pral pran yon gran kout kouto nan do. Pati atistik lan pral mouri. Menm si kanmenm kay atis la pou nou resisite l, men l pèdi yon gran pati nan kò l. Kote ke nou pral tande nou pèdi Eric Laguerre. Yon moun ki te plen talan. Se li ke yo rele Ton Malè. Li fè malè ansanm avèk Manmi Prela. Waw! Gad on granmoun, an tchoutchout papa. Nan jou sa a, nan dat fatidik sa a, Ayiti pa sèlman pran yon kout kouto, nou pa sèlman pèdi yon moun, nou pa sèlman gen yon grenn moun ki mouri, men n genyen yon jounalis. Nou genyen yon komedyen. Nou genyen yon animatè. Nou genyen yon ti granmoun. Nou genyen yon jenn bway. Nou genyen yon jenn gason. Nou pèdi, nou pèdi, nou pèdi, nou pèdi, nou pèdi! Le journal, le journal, journal lakay, le journal. Jan ke nou te anonse sa nan tit nouvèl la, nou te fè konnen nan dat 8 mas nou te genyen gran jounalis sa ki t ap travay nan Radyo Televizyon Karayib ki an menm Nou pa tande? Manmi Prela mouri. Ki se Eric Laguerre ke nou Manmi Prela li mouri. Ke nou konnen kòm Ou konnen m pa tande ben. Pale fò! Manmi Prela li mouri. Manmi Prela mouri? Wi. Ah ah! Oh mezanmi! Ah ah! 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 Sa w gen la granmoun? Konsa nou bay nouvèl? Pran dlo pou ou granmoun. Ah! Ate! Pran dlo pou ou? Wi. Sa granmoun nan gen la? Mezanmi! Ti gason an! Ti gason an! Awè! Awè pou ta wè! L ban m nouvèl wi! Ki nouvèl li ba w la granmoun? Manmi! Manmi Prela mouri wi! Sou wè! M leve a manmi Prela wi Jeremi! Ah ou te konn manmi Prela? Ah ah! Manmi Prela! Sa yo nan menm lakou! Nou leve! Jeremi! Nou leve nan menm lakou wi! Manmi Prela lè m tou timoun! Manman li te rete tou pre lakay nou konn andeyò. Kay pa pre menm jan a Pòtoprens. Li te pi lwen! Men, e kòmsi se menm lakou a. E Jeremi menm jan avè m. Manmi Prela sòti! Manmi Prela! Premye ti mennaj mwen, e li ta pral fè m fè l. Paske, lè te nou l te an tyoutyout, jan l granmoun nan. Depi nan jenès li, l pa t bon. Manmi Prela nan gason bonè. Li te bezwen m al nan gason. Mwen menm te di m pa vle paske papa m te kenbe m di. Papa m te kenbe m di. Li pa t nan dakò pou m ta al nan bagay sa yo. Mezanmi, ban m ti dlo. Ban m ti dlo. Anben granmoun, lè w sezi ou pa bwè dlo konsa non. Ah, mezanmi, moun Pòtoprens twò konn twò pa konn bay nouvèl. Anben ou konn Pòtoprens an son lòt nivo granmoun. Al di. Li di e rès manmi Prela ou konn manje. Eh! E rès manmi Prela ou konn manje. Mwen menm, mwen menm nan vi m pa janm manje rès moun non. M pa janm manje rès moun non mwen menm. Manmi Prela m te konnen li, men ti nèg la pa ta di m li mouri konsa. Ou konzan, ou bay moun nouvèl, ou annik parèt. Enben granmoun li pa mouri, li pa mouri, li desede. L ale. Bon deja m tande, m toujou tande yo di depi yon granmoun mouri tout granmoun sispèk. Ou sispèk la? Ah! Sispèk? Mwen menm m fin jwi jenès mwen wi. M fin jwi jenès mwen. E ou menm ti jenn ki ka pè mouri. Menm konn y ap touye w nan vòlò kanmenm. Y ap touye w nan vòlò. Ou pa lwen mouri granmoun. Ah, m pa pè mouri non. M fin jwi wi. M fin jwi lavi wi. Sa w fin jwi a? Granmoun, kòman w fè di y ap touye l nan vòlò a? Ah! Ou pa konn depi granmoun nan konn vòlò lontan? Mwen menm, m fèt sou Estime. M fèt sou Estime. M gentan jwi tout lavi. M viv Divalye. Se sou Divalye vòlò sa mouri. Gon lè m ap dòmi la, m wè l ap voye men nan valiz la, l ap chache. Epi m te gen yon ti moso pen, m wè l pran l wi, li pran l, li pran l la. M pa ka gen anyen nan kay la akoz de li, e poutèt sa m tou mete tout sa mwen anba. Gade vòlò ze anba pengwen epi l ap di moun vòlò. Eh! Al di! Gade djòl granmoun nan di chink vòlò ze anba pengwen epi l ap di moun vòlò. Granmoun nan fin di moun te pran pen l, pen l lan te tou kanni wi. An bon te vòlò l vre ou menm ou kite m ap pran pou ou a. Pen an te vre l te kanni men te vre zago ladan l wi. Ou janm gon bagay ki bon granmoun? Wi m gen bagay ki bon. M gen magi la nou sou do li. N ap bafle, n ap vòlò kòb li. Magi bon e se mwen k fè magi. Se mwen k fè magi. Sa k te magi a? Sa k te magi a? Lè magi vin la m ap di l sa pou ou wi. Nou ret a magi a? Ah, sou eta magi. Sou eta magi. Lè magi vin la, m ap di l sa pou ou. E piga w fè je w chèch non. Piga w fè je w chèch. Epi pou ap vin di konsa, ou pa t di non m konnen w wi gason Pòtoprens rize je chèch. M te di l, m pa t di. Ou wè granmoun sa konn pale? Pale kreyòl non, pale, pale kreyòl. Granmoun nan genlè pale laten. M pale kreyòl e pa w konprann. E pa w konprann. Lè m di w papa vòlò ou pa konprann. Lè m di w papa vòlò ou pa konprann. Lè m di w sousèt ou pa konprann. Lè m di w awousa ou pa konprann. Lè m di w anasi ou pa konprann. Anasi. Lè m di w bouzen ou pran pòz ou pa tande. Eh! Bouzen. Pa tande bèl, pale fò! Manman bouzen. Eh! Epa, kiyès ou di ki gen kouzen an? Mwen menm m pa gen kouzen non mwen menm. Yo fout di w manman bouzen granmoun e sa yo di w manman bouzen. Eh eh! Mwen menm, dat m kite lavi gason. Se sèl ti Jan wi m pase depi lè ti Jan mouri nan kite lavi gason. Epi, e lè, e, talè, epi ou konn sa k di nan granmoun sa depi se prezidan bezwen e ma pi fò, manman bouzen. Mwen menm, m pase sèlman ti Jan nan vi mwen, se sèl gason m konnen wi. Epi poukisa vwazin nan t ap kouri dèyè w lè w t al pran nèg li a? Mwen menm! Bon granmoun anfas la granmoun enhen chak lè l vin la l vin achte ou toujou prè pou leve pou al vann w ap mache sou baton pou al vann enhen.